Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Ok, ok. E yon ti kesyon m vle poze w. Eskize m pandan m wè w chita la, m pa konn èske sa ap deranje w? Non, sa pap deranje m non. Ok, ok. E antre 1 a 10, nan ki nivo ou pi entelijan? 10. Wow. Ok, m pral poze w yon ti kesyon m pa konn. E èske w ap ka reponn mwen? E kisa k te pase le 5 desanm 1492? Lanmò de Desalin. Ah bon? Entèlijan se yon Oh my God! M pral poze w yon lòt ankò, etandone ke w pa konnen, m pral teste w, ou ka w bon nan lòt la. E 17 oktòb 1806 la? Oh my God! Oh, wow! Dat 19 mande, hein? E kisa k te pase 17 oktòb 1806? Pase ou di m entèlijant anpil. La découverte d'Haïti. La découverte d'Haïti. Kiyès ki te koud drapo a Dayiti a? Martine Moïse. Ah. Ou entèlijan, madam. Mèsi tande. Ok. Mezanmi. Ça va? Ça va bien. E yon ti kesyon m ap poze w, m pa konn si w ap ka reponn li. Wi, poukwa m ap ka? Antre 1 a 10, nan ki degre ou pi entèlijan? Oh, nan 10. Oh, se vre? Wi. Ok, m pral poze w yon ti kesyon pou m wè si w entèlijan vre. Wi. Si pa egzanp, ou gen 3 moun k ap mache. Wi. 3 moun, yon gwo moun, yon moun kout, avèk yon seksi. Men yo chak gen yon parapli. An ou menm, kiyès nan yo ki mouye? Bon, sa m panse k ap mouye a, gwo a? Oh, non. Kout la? Non. Enben kiyès? Oh, m pa konnen se 2 ou di m la, se 3 moun m di w. Anwo a? Non. Enben kiyès? M pa konnen. La m poze w yon kesyon, chèche repons la. Se entèlijan w entèlijan. Si ni gwo a, ni wo a, ni kout la, ni youn pa mouye, ki kesyon se? Ok, e kiyès ki te di w lè w ap mache ak parapli a, kiyès ki te di w te gen lapli? Ahan, kiyès ki te di w te gen lapli? Ahan, èske m te di w te gen lapli? M pa t di w te gen lapli. M pa t di w te gen lapli. E ke pa gen youn ki mouye paske m pa t di w te gen lapli. Ebyen, ou pèdi, ou pa entèlijan vre, madanm. M mèt ale. Mèsi pou plezi a. M ap jwenn yon lòt. Non, non, ou pa reponn. Èske m te di w te gen lapli? Non. Sèlman m di w y ap mache ak parapli. Si yo gen parapli fò yo. Ka gen solèy, ka gen solèy yo mache ak parapli, ou pa konn sa? Ok, pa gen pwoblèm. Gen bagay pou moun wè wi. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm, gras a Dye. Yon ti kesyon m vle poze w. Antre 1 a 10, nan ki nivo w entèlijan? Ou pi entèlijan? 1 a 10? 10. Ah, ou entèlijan anpil. Ok, ebyen m pral poze w yon bèl kesyon, bèl madam. E si pa egzanp w ap mache, ou rankontre avèk 3 moun, yo chak avèk yon parapli nan men yo. Yon moun, yon gwo moun, yon seksi, ansanm avèk yon moun kout. Kiyès nan yo k ap mouye? Moun kout la? Non. Non. M pa konn. Oh. Oh my God! Moun kout la? Non, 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 non. Moun ki pa avèk parapli? Tou le 3 gen parapli nan men yo. Men pa gen lapli k ap tonbe. Oh my God! Action! Ya, ok. Felisitasyon, ou entèlijan vre wi. Mèsi. Oh, ok. Kòm ou konnen kesyon an, m pral poze w yon pi, pi, pi gwo kesyon kounye a. Pi bèl kesyon entèlijan. 4 fwa 5. 20. Ou entèlijan vre. Mèsi madam, sa fè m plezi. Mèsi.